ou ka gen moun sa pre w, kòmsi ou pa rann kont de ke moun sa pre w, sa fè w reflechi anpil wi. Pastè, pastè te pale yon bagay tou wi, sa m t ap di w avan yè, lè w te di m si te gen yon ti demwazèl ki renmen anpil moun, m te mande si w rekonèt li, e m ta pi konseye w pou te renmen avèk yon moun ke w rekonèt, w abitye avè l, ke w renmen avèk yon moun yo konnen, yo ba w kote w abitye avè l. Nou pap vin lè legliz la lage la n ap vin fè pil etalaj sa mwen fò m al lakay mwen, fò m al lakay mwen. Kèt, gade jan lanmou domine m totalman. Ban m fon rele Elena pou l vin jwenn mwen la, piske m te deja pale ansanm avèk li. M te deja di l konsa m te vle pale yon bagay enpòtan ansanm avèk li. Ban m rele l kounya. Ban m rele l. Alo. Cheri, ou sonje m te di w konsa m gon randevou ansanm avèk ou e nan zòn nan pa dèyè a la, ou konnen kote nou te la fwa dènye. Eske w ka vini? Eske w ka vin jwenn mwen? M gon bagay enpòtan m vle kominike ansanm avèk ou. Paske m pran yon desizyon, m panse desizyon m pran an, m panse se li k ap bon pou nou de a. Ebyen m ap tann ou cheri, fè w rive kote m silvouplè. Dakò. Kyèt mesye, kòman mwen fè jwenn kay Elena? Tout tan m ap mache la. Bon, m eseye pi devan pou m wè si m a jwenn yon moun pase. Bonswa. ¿Qué usted necesita, señorita? Silvouplè, nou pa konn kote kay Elena ye la? M ap chèche depi maten, m pa ka jwenn li. Elena toujou ap pran pòz yo pa pale kreyòl. Kisa nou ye Ayisyen? Vamos a hablar de la fiesta porque yo no sé. Yo ni sé de qué tú estás hablando, señora. Vamos a hablar de la fiesta que uno estaba hablando. Yo quiero ir para allá. ¿Qué ustedes dicen? Vamos ahí. Vamos a gozarnos y esta vez vamos a volver más tarde. Si m te jwenn yon Yo voy a moun, si m te jwenn yon moun, m ta ba w 1000 peso, ou ta montre m kay Elena. 1000 pesos? Wi, m konnen nou pa pale kreyòl. Depi se lajan. Ou konnen kote l rete? Ah, Ayisyen. Non. E pa ti fanm wouj la? Wi. Enben li menm, nou ka montre w kote l rete. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap ba nou 1000 peso pou n al montre m. Ok, ok, está bien. Enben, ban m montre w non. Ou wè ri sa? Ou pran ri sa, apre sa, ou vire lòt bò a. E pa lòt bò a l rete, m kwè. Se vre nou pa menm konn kote a Non, nou konnen. Nou konnen ri la. Depi w rive konsa, Poukisa youn nan nou nou pa mennen m lakay li pito? Paske mwen Kiyès ki prale? M pa konnen non. Sa nou. Wi, ou fè sa, apre sa. Gade, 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 gade. W ap ale tou dwat. Depi w pral vire nan lòt koridò, lè fini w ap wè kay la. Fasil. Ah, ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Men, m konnen nou pa t pale kreyòl. Men depi nou tande lajan, nou pale kreyòl. Nou konnen. Fòk nou devlope. Mèsi nou Ayisyen. Nou Ayisyen Dominiken. Mèsi. Mèsi wi madanm. Al ak Bondye. Mèsi nou menm tou, ret ak Bondye. Kòman w ye? Vin fè yon ti chita bò kote m non cheri silvouplè. E yon bagay enpòtan m te vle pale ansanm avèk ou. M pran yon desizyon, m panse desizyon m pran an, se li pi bon desizyon. Ki desizyon m pran? M reyalize manman w ap bay anpil pwoblèm, manman w imilye m, li pa vle pou nou ansanm. E mwen m pa vle mete yon pwoblèm lakay ou ansanm avèk manman w. M deside pou nou fè yon kanpe sou sa. Nan ki sans? Se pa paske nou te renmen, nou poko renmen, men lè m di yon kanpe sou sa, m ap fè yon kanpe, mwen espesyalman m ap fè yon kanpe, m p ap kontinye ak sa. E sa fè mal mwen anpil, desizyon sa m pran, li fè mal mwen anpil, men mwen pa gen chwa paske manman w imilye m twòp. E mwen m wè sa k ap pi bon an se ke ou fè sa l di a, swa si se yon milyonè k ap ba w kou, oubyen pou ou chwazi milyonè a pou fè manman w plezi. Paske m vini la, e pou m vin di w wi, wi nou ansanm. M pa ka gade sou sa manman m, se kè m ki deside. Ou konnen m renmen w. Malgre sa manman m di yo se vre, men m kwè sa ka chanje ansanm avè w cheri. Men imajine w, men kounye a si selon desizyon ou pran, ou di mwen w ap renmen ansanm avèk mwen, kounye a sa vle di relasyon an nou manman w p ap okouran de li, paske si manman w ta rive konnen nou de a nou renmen, manman w ap tou mete w deyò lakay la. Cheri, li gen dwa vin dakò apre ou pa konnen sa ka chanje tou, sa w panse? Ou p ap ret konsa? Ebyen, si se konsa ou panse l ap bon, pou mwen m panse l ap bon tou paske vrèman m renmen w, m santi m pa ka viv san ou paske chak jou m ap panse avè w e m santi se sèlman avè w m vle viv. Ebyen cheri, n ap bay lanmou nou opòtinite. N ap bay lanmou nou opòtinite. Aprè, manman m ap vin wè nou, sa ap chanje, l ap panse sa l te panse de nou an e pa sa. Ebyen dakò cheri, dakò. Ebyen, m vle fè w konprann ou p ap regrete, ou p ap regrete de sa. M ap fè tout sa pou m kapab fè manman w wè ke m gen bèl bagay nan kè m pou ou, m gen bon bagay nan kè m pou ou. Dakò cheri, m swete sa. Dakò cheri. Ou wè valè pwoblèm nou pran, m pa ta renmen pou anyen mal ta pase antre nou. M konnen se yon sakrifis w ap fè cheri. Dakò cheri. Ou wè jis kote w ye m vin jwenn ou la. E dèske manman m pa la ki fè w rete pou w vin jwenn mwen. M apresye sa anpil. M apresye sa anpil. E ou p ap regrete de sa cheri. Dakò cheri bebe. M renmen w anpil. Dakò cheri. Ebyen ann ale. Di m non, kòman sa ye la ou menm avèk Eric? Kòman sa pase la? Enben zanmi m, ou konnen nou la. Sèlman ou konnen, demwazèl la toujou sibi ap pran tèt Eric toujou. Toujou wi? Wi. Men ou pa janm fè anyen, ou pa janm di Eric anyen, ou pa bat pou akselere plis. Oubyen ant amitye nou tou, gon bagay ki konte tou. Ou konprann sa m vle di w lan, gon amitye ansanm avè l deja ou gentan genyen. Men al rekonkeri lanmou sa ankò ke ou vle pataje ansanm avè l la se yon lòt bagay mwen m pa konnen. M pa konnen. Sèlman m wè ou vrèman gon lanmou pou Eric. Sa w konnen k pase zanmi m? Depi avanyè lè m te di w m te sot kot demwazèl la, mwen pa janm tande yo. Mwen pa konnen si demwazèl la di sa, m pa konnen si se fache fache avè m paske m pa ni tande l, ni li pa rele m pou mande m kòman mwen ye. Li pa rele w, ou pa rele l tou? Lè m rele l, telefòn li sou okipe. Tèt chaje. E lanmou m gen pou Eric lan tèlman gran, m pa konn pase pou sa. Si, wè menm Jezi te vin mouri pou nou paske te gen yon gran lanmou pou nou. Lanmou m gen pou Eric lan tèlman gran, si pou m bay vi m pou Eric, m ap bay vi m pou Sa w di m la a? E m pa, e m arive yon lè kanmenm mwen kwè Eric menm mouri li menm mouri li te dwe pran plas Jezi an pou m mouri. Ah wi zanmi. Paske gade, m ap gade, m pral konpòte m tankou bon timoun, ou konnen. Pou m wè ke si m a retounen jwenn Eric ankò. Tank m ap tann yon moto la. M poko jwenn yon moto pou m al lakay mwen non. Kèt, kiyès m ta rele la ankò? Oh, sa pa Elena? Fafàn wi. Fafàn pitit. Hey! Sista, gade gwosè l. E ou menm, gad kòman l vin bèl. Ki bò sa? Sa gen, sa gen. E la. Di m non, tout jou m pa t wè yo. Ti, m t al Ayiti, m t al regle yon bagay. Men aprè sa, tout bagay ok, tout bagay anfòm. Ok. E ou menm, di m non, kòman ou ye? Mwen la. Ou wè m yon ti jan tris. Men kòman ou reponn mwen konsa, m pa konprann non. Sa w genyen? Fàn, jan w te konnen an. Jan w wè nou te konn pale. Mwen m ap plede ban m pwoblèm. Poukisa? Ah. Men erè m fè. M te sipoze maske figi m lè m t al kot demwazèl la, pou demwazèl la pa t idantifye m. Pou li pa t konn si se te mwen. Vwala, egzakteman. Ou pa t gen nil dwa, nil dwa. Bon, se paske nan moman w te tèlman cho, se sa w te wè pou w te fè, paske w annik di m, men sa ou fè, bon. M pa ka di anyen, m pa ka, paske ou pa wè, ou pa tande, se Erik, se Erik, se Erik, se Erik. Men, bon, ann swiv pou nou wè, paske yo ka toujou bat pou. Al lakay li, ou pa ka al lakay li? Ou konnen sa k pap vin plis pase a la? Ou konnen lè w ap gade fim, ou konn wè lè ke moun yo pral fè yon aksyon, yo maske figi yo, moun pa janm vin dekouvri ke si se te yo menm ki te fè aksyon an. Si mwen konnen mwen te fè konsa tou, pwoblèm ki vin plis ap ban pwoblèm nan la toujou, se paske demwazèl lan ka idantifye m, kounye a sa fè vin plis parèt sou mwen. Ban m di w, ou konn sa sèlman ki te pi enpòtan pou te pou fè? Si w jwenn avèk Eric, mande Eric eskiz paske sa ou fè a. Ou fou zanmi m! Pou m al mande Eric eskiz? Bon Eric pa janm di m kisa l gen avè m. E si m al di l eskiz demwazèl la pa di l anyen epi l vin dekouvri ke sa m te fè? Ebyen, jwenn avèk demwazèl la pou mande l eskiz oubyen si w pa konnen, bon ban m di w, eksplike Eric, men Eric pa ka annik rete konsa san pa pale ansanm avè w. Omwen fòk demwazèl la ka di l yon bagay ki fè ou gen pwoblèm ansanm avè l. Ban m di zanmi m. Non, m pa nan mande demwazèl eskiz. Oh, m pa nan fè yon bagay konsa mande demwazèl eskiz. Mwen rete pran Eric, kè Eric, ki se kè m tou. Non, m pa t ap janm mande l eskiz. Si ke l ta di Eric sa, m ap tounen nan pèsekisyon. Tounen nan pèsekisyon. M p ap janm fè sa nan vi m ankò. Tèt chaje. Ou sonje m t ap pale w de Eric a Stevenson? Wi. Ou konnen m vin renmen avèk Eric. Kisa? Ou fou? Ki Eric sa w ap pale m la? Bon Stevenson pi byen kanpe w ap pale m de Eric. Se vre, Stevenson gen lajan, men Eric kè m se li m chwazi. Manman m ap ban m pwoblèm pou Eric, men se Eric mwen vle, se li m renmen. Lè w grangou kisa w ap manje? Lanmou w ap manje? Kisa Eric ap fè? Eric avèk 2 po dèyè l epi w bezwen Eric. Kòman Eric la? Genlè se menm moun nan mwen ye. Men Fafane. Twò byen w twò byen. Wi, twò byen w twò byen. Paske w pa ka di m pou gen yon Stevenson, li gen nan men l pou di m se Eric. Ou wè kisa w wè nan Eric? Men sa ka vin chanje. Nan ki ane, nan ki tan, nan ki mwa? Ebyen ma chérie, se priye nou konn priye, se sa pou m di w. Pou bat paske vrèman vre lè w renmen yon moun, moun nan pa renmen w. Se pa renmen l pa renmen w non men l jwenn yon lòt moun ke l vle pataje lanmou pa l, ke ou menm wè se li menm ou vle. Zanmi m, se pa li k vle pataje lanmou ba tifi an. Tifi an vle pran kè l. Paske tifi an mwen menm vle dyaspora pou li, li menm menm se ti Eric mwen an li wè. Li vle pran nan men m. Ah bon! Wè zanmi m, ou toujou ban m bon konsèy. E sa fè wè m toujou renmen vin kote w pou nou pale, pou nou dyaloge. Men m pa kache te di sa zanmi m. Si w wè tifi sa santi ke l ta pran Eric tout bon nan men m, m ap tounen nan pèsekisyon. L ap fè l pa janm fè sa. Ou konnen Fafane nan kè m se Eric li vle. Se Eric mwen renmen, se li m vle. Menm lè manman m te di sa l te vle a, men se Eric mwen vle. Demen si Dye vle sa ka vin chanje a Eric. Nan ki tan? Nan ki tan? Nan ki ane? Eric pral chanje. Imajine w, gade Stevenson. Stevenson gen tout afè li byen kanpe. L ap travay, li gen afè l epi se Eric ou wè. Lè w grangou Eric ou pral manje? Lanmou Eric la ou pral manje? Eric se yon bèl ti gason tou. Stevenson se yon bèl ti gason li ye tou wi. Men Stevenson gen lanmen. Kisa Eric genyen? Li gen nan men l, se vre. Ou pral manje konesans lan? Pran tèt ou tande. E pa se menm moun a manman m ou ye. Pran tèt ou m di w, pran tèt ou Elena, pran tèt ou. Lè bagay yo konplike nan men m, m gen pou m wè w, m ap wè w, je m la m ap kale. Alò se zanmi m ou ye, se sa w swete pou mwen? Oh, kisa w vle m fè pou ou? Bon m di w Stevenson ki byen kanpe ou pa vle, se Eric ou vle. Bòn chans! Al nan Eric ou. E pa Eric ou vle? Lanmen a bèl. Vwayaje. Ebyen ok. E Sista, n ap pale, wi, tande. Ni mwen menm tou m kontan wè w. Dakò, chè. N ap kontinye pale. Panse, wi, panse a sa m di w la, wi. Ok. Dakò. Enben ok cheri, bon m pa konnen kilè n ap rekwaze ankò pou nou ta pale, men m ta swete w al kote Erick pou ta al jwenn ansanm avè l pou pale avè l tande. Non m ap fè sa zanmi, ou pa bezwen enkyete w m ap fè sa. Kòm mwen m pa tande l, li pa rele mwen, m pral kote li, m pral lakay li, m ka konn kisa ke l genyen. Kapab tou lekòl li, aktivite l pa pèmèt li gen tan tou. Ou konprann? Ebyen ok. Ebyen m kontan wè w wi. Ebyen mwen menm tou wi cheri m nan. Ebyen dakò. Ou konnen zanmi m ou ye, gen pafwa gen kèk bagay se ou pou ban m kèk ti konsèy. Dakò cheri. N a kwaze ankò tande ba. Ebyen ok zanmi pa m. Dakò cheri, pòte w byen. Dakò. Babay. Ebyen ok madanm. Wi, e jan w wè m di w la. Ou pral fè, ou pral ekri bidjè a ban mwen. Ou pral di m konbyen sa ap koute paske yon makèt n ap fè la. Nan espas sa yon makèt epi n ap tou mete restoran an. Sa e restoran nou kòmanse konstwi la epi n ap fè makèt la nan teren an la. Ou konprann sa m vle di w la? Bonswa. Bonswa. Eskiz, se men m sonje yon lè mwen te wè w te chita nan yon kwen, men sa fè lontan sa. Ou bliye? Lè w wè m ankò, ou pral di konsa ke, eskize m, ou te wè sa fè lontan mwen t ap mache nan zòn nan. Wi, kisa w vle? Men non, men se jis lè mwen te wè w lan, men se depi jou sa tou, bon, tou rete tou nan may mwen tou, sa fè sa. Ebyen, ou mèt retire m nan may ou. Mezanmi, bon, e konsa menm, men jis mwen pa wè sa se defo, si mwen di w sa menm, aprè sa wi. Ebyen, se pa yon defo ou genyen. Ou pa bezwen pèdi tan w. Moun mwen renmen an gentan nan vi m deja. Men bon, men, bon menm nimewo an bon pa ka ban mwen nou ta kontinye. Pou ki rezon m pral ba w nimewo a pou fè dyalòg la? M gentan gen yon moun nan vi m deja. Sa fini. Konsa ou moute w pale, ou pa gen yon paran ki edike w, kon w koze ak yon fi oubyen kon w pale ak yon fi. Bon li di w sa, an bon e mwen te wè w chita yon kote, epi kounye a yon lòt lè ankò m di sa w te wè m t ap pase yon kote tou, kounye a w vin di m sa ke m nan may ou. Non, jis mwen teke dirèk m pa renmen pa pase nan ti wout kwochi. Nan ti wout kwochi? Anben wout la pa kwochi, wout lan dwat. Non, pa bezwen. Yon lòt fwa ankò. M pa gen tan, yon lòt fwa ankò. Babay. Ayayay. Fi a voye mwen anlè al ba bare. Fè makèt la poko tan vre. Lane fin la. Ou konnen bagay yo e kreyativite. Lè fini tounen ban mwen. M gentan gen konpayi la ki ap ban m 1500 sak siman. M gentan, ou menm sa w pral fè, konnen yo k responsab bagay yo, ekri bidjè a, epi w ap fin ekri bidjè a ou ban mwen l, epi apre sa m egzekite paske ou konnen fòk nou travay men, fòk nou travay. Alèz monchè. Ou konnen nan teren an la, e la nou gon antrepriz nou pral ouvè la, ou sonje makèt m t ap pale nou an? Ya, m sonje bagay. E la m pral fè makèt la. Oh, bèl bagay. Sa se restoran an, restoran m t ap pale nou an, se sa, se restoran sa. Oh, sa okipe. Menm isi. Sa k pase menm isi, jodi a, m pral ba nou yon mwa pou n pran plezi. Woy! Ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen, m pral ba nou yon mwa plis. Wi, ay direktè nou mesye. Direktè nou. Jan n respekte m nan, jan n respekte m nan, n dwe respekte misye konsa paske se pa misye, se pa misye, ou mèt di m pa t ap rive la paske ou gen tout antrepriz sa yo pou vin yon nèg ap ede w jere, ou konprann sa m vle di nou an. Sa k pase menm? M konn wè w pi alèz menm. Joel, Jodi a menm gon demwazèl m te wè kèk jou sa menm al pa m al pa pale avè l, li imilye m menn. Kòman imilye w la? Chak sa m di l kòmsi akoz m bege l tou, bege tou menn, avè mwen. Ou pa di l avè m w ap travay? Bon, jan li pale avè m nan. Kijan w te wè ti malerèz la? L apye? Apye rapid. Nou pral pran manzè monchè. Ah, pwoblèm pa misye. Ban m di w bagay ki pi enpòtan la. Kisa? Ou wè ti fanm w ap mouri pou li anpil la. De kiyès ou vle pale? Ou vle pale de ti malerèz? Ti fanm ou renmen anpil la, sa jou lè ki te kanpe lòtbò t ap pale avè l. Ok, ti malerèz ki rele Elena. Oh! Se pa bijou a? Wi. M sot wè Elena avèk yon sèten de Eric, se konsa. Elena w di m la wi. Fanm ou di ou pa pè peye nou pou nou. Tande, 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 tande. Elena w di m la wi. Elena ou renmen. Elena pa ou renmen anpil la, Elena. Elena. M sot wè chita ak Eric. Chita, mwen chita ak Eric se men nan men. Tande, nou pa ka fè bagay yo konsa tou mesye. Li gen dwa se yon frè l li pa t wè lontan, li gen fanmi tou, moun nan gen fanmi. Ah, tande, tande. Patwon! Mwen ki wè wi patwon, mwen ki wè wi patwon. Dayè nou konnen m deja. Nou pa konnen kiyès ka, nou pa konn ak kiyès n ap travay? Patwon, ou konnen lè frè ak frè chita ti non ye wi. Tande, tande. Sa pa frè ak sè la menm patwon, sa se klè. Men sa w pral fè pou mwen. Apati de jodi a ou menm m pral ba w sa kòm misyon. Ou pral mennen envestigasyon pou konn sa ti malere a ye pou mwen. Si elimine pou n elimine misye, n ap elimine misye. Patwon, sa se nèg li. Sa nèg sa patwon, pa kesyon de frè, sa m konfime nèg li. E mwen ki ta di kijan m te wè yo la. M pa sou yon lòd. Se ti bizou k ap pase. M pa sou yon lòd. Ou dwe, ou gen pou w egzekite lòd mwen ba w la. Ou pral gade kisa misye ye pou manzè egzakteman. Apre sa ou konn kijan m ap aji. Ou pa ka aji konsa. Èske w pa dakò avè m? Ou pa dakò avè m? E konsa l ye. Non, depi w te wè yo jodi a, ou ka wè yo ankò. Ou pral gen pou gade kisa yo ye. Misyon sa ye. Tande? Misyon sa ye. Ebyen, se kòm nou pale. Patwon, m ap kouche atè, patwon. M ap kouche atè, m ap veye. Non, e sa m m ap veye. Kouche atè, m ap veye. Pase se veye, m ap veye. E, m ap jere w, m ap jere w apa tou, wi. M ap jere w apa tou. Pa gen pwoblèm. Nou pral pran manzè, nou pral pran manzè. Dayè djip lan, m gentan ba ou l deja, djip ou e djip ou l ye. Dezyèm fwa manzè ap pran w, m gen enpresyon e sou djip ou an l ap pran w epi pou n pran tèt ti malerèz la monchè. Teren an nòmal, teren an nòmal. Kòman ou abiye?